Avèk fòmasyon sa a, n ap wè kòman nou kapab travay ansanm, men nan lamen, pou pèmèt ke vrèman gon chanjman ki ale an avan pou kominote a. Nou te toujou ap tann se lòt moun ki pou vin ban nou èd pou nou ka travay, men kounye a nou konnen ake pwòp tèt pa nou, nou kapab fè travay nou nan kominote a. Pafwa gen moun ki gen men, ki gen tèt, ki gen kè, yo pa konprann. Pou yo travay, pou yo kab itil tèt yo, konyela nou menm ki nan fòmasyon an, nou pral chita, paske fòmasyon an ban nou anpil bagay nou pa t konnen. Tout moun ap wè ke se yon nesesite, konprann, pou ke yo kolabore avèk otorite yo, konprann. Lontan, yo te konn pran zye yo, y ap gade otorite yo sèlman. Men kounye a, konprann, tout moun wè ke yo sipoze angaje yo nan lit la. Nou vin gen yon lòt fòs antanke kazèk, sa nou pa te konn fè pou n al fè anndan seksyon an, e fòmasyon sa nou sot resevwa tou pou nou kapab chita ak popilasyon pou nou kab bay yo, pou yo konprann anndan seksyon an, se pa sèl kazèk la ki ka dirije yo menm menm. Lè yo reyini ansanm avèk pèp la ki devan yo, kapab fòme yo, kapab ede yo pou yo konnen kòman pou yo met tèt yo ansanm, kòman pou yo travay ansanm pou devlope zòn yo. Se yon devlòpman ki kapab ede devlòpman kominal, se yon travay ki kapab ede devlòpman nasyonal.